Bondye. Dat sa a se 17 septanm 2021. 17 septanm 2021, yon gwo dram pase nan Vilaj de Dye. Te gen yon pwogram. Yon pwogram kote ke anpil moun t ap pran plezi yo, yaya kò yo. Pral genyen yon dram ki pral pase nan pwogram sila. Dèzòm zame, on tire anlè, nèg sa yo nan tire, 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 gen yon kab wot tansyon ki koupe ak bal, kab la tonbe atè, dife pete, sa w tande a la gen anviwon 10 a 15 moun ki kankannen. Moun sa yo nan yon eta grav. Jiskaprezan, genyen de dout pou konnen si moun sa yo ap rive siviv. Nou pral esplike w. Planifikasyon ap fèt. Pral gen aktivite kè kontan. Anpil moun ap vin nan pwogram, anpil moun pral danse. Nous sommes au village de Dieu. Men, tande byen, pandan pwogram sila a, le chef du village, Izo, monchè, lide l pa di l pou l rete nan pwogram nan. E li pa t parèt menm, paske jou sa a, m pa konnen si se yon move pou ki bat Izo, Izo di li p ap vin nan pwogram nan. E poutan pwogram nan ap fèt nan vilaj. Brèf, DJ kòmanse frape, son kòmanse fèt, moun kòmanse ap danse. Lè moun yo ap danse, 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 men fò m di nou ke genyen plizyè sòlda ki yo menm, kouran danse a antre nan venn yo, nèg yo rale zam yo, yo kòmanse pete bal anlè. Pete bal, pete bal, pete bal, gen youn nan nèg yo ki tire baw. Epi, bal la pase nan wot tansyon, wot tansyon an koupe. Sa w tande a la a, dega nan Vilaj de Dye. Anpil moun boule. M te evoke chif 10 a 15 pou nou, ben wi. Anviwon 10 a 15 moun boule, kankannen, ou konn tande yo di w kalsine. Moun sa yo, y ap pran swen men chans pou kapab siviv lan, m gen enpresyon li 25 pousan. Ebyen se konsa. Kisa k pral pase? Nèg sa li menm ki tire ki koupe kab la, m kwè misye jete l. Misye jwe pye l paske Izo t ap fizye misye. Lè misye jete l, lè Izo vini, yo eksplike Izo bagay la. Ebyen, fò m di nou ke genyen plizyè lòt nèg, nèg sa yo t ap tire tou wi, men se pa yo menm ki fè bal ki koupe wot tansyon an. Ebyen, Izo pran anviwon 7 manch long nan men nèg sa yo. Tout nèg sa yo ki t ap tire a, nèg sa yo sou sanksyon. Enfòmasyon wi m ap ba nou. Pou kouwè l ye la a, nèg sa yo kapab vire, men se avèk ti bout manch. Yo sezi zam sa yo nan men nèg yo e ke nèg sa yo sou sanksyon. Sa pa rete la. Lè sa fin pase, ebyen, Izo genyen 3 nèg nan baz la. Nèg sa yo, m ta kapab di se, tankou jan lanmò 100 jou di, se 3 mal konprann. Se 3 nèg depi w di va, ebyen nèg sa yo gentan prè pou ale. Li di nèg sa yo konsa, dezòmè, kèlkeswa pwogram k ap fèt nan Vilaj de Dye, yon nèg rale yon zam li tire, nèg ki tire a tire l sou plas. Hey, tèt chaje! Èske n tande sa m di nou an? Izo pase 3 sòlda sa yo lòd, 3 nèg m ta kapab di ki pi kriyèl nan baz la, li di nèg sa yo kèlkeswa pwogram k ap fèt dezòmè, pwogram k ap fèt nan Vilaj de Dye, yon nèg rale zam li l tire, tout tire nèg sa sou plas. Donk pou sòlda k pa t konnen yo, si te gen yon reyinyon k fèt a ui klo, m tou ba nou nouvèl la mesye. Donk imedyatman nou tire nan pwogram, ebyen y ap fizye nou sou plas. Kounye a la, Izo bay 3 nèg sa yo yon lòt iltimatòm. Li di nèg yo konsa, sa vle di n ap gen pou n tire nenpòt nèg ki tire nan pwogram nan. Men si on nèg ta tire nan pwogram nan, m tande bal la fèt, nèg sa li gentan ale, oubyen se rele n ap rele m nan telefòn pou nou di m men tèl nèg te tire nou pa wè l, m ap vini m ap fizye nou toule 3. Hehey! Kounye a, lè gen pwogram nan Vilaj de Dye, Afè pou nèg ap tire a pa gen bagay konsa. Se sèl Izo ki kapab tire. Ok? Donk kèlkeswa nèg la, pa gen pou vin ap tire. Donk anpil sanksyon, yo retire gwo manch nan men nèg yo, lòt bwòdè a li menm, li jete l, e dezòmè, kèlkeswa pwogram k ap fèt nan Vilaj de Dye, depi yon nèg vini ou tire, ebyen y ap tire w sou plas. Brèf, pou eta moun yo, ebyen, nou espere ke ya jwenn lasante. Ya va konprann tou lè gen pwogram, gon seri de kote ou pa rete paske nèg yo ap tire bow, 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 ebyen, lanati reponn. Epi sa w tande a la, lòbèy pete. Men fò m di nou, jan m te di nou an, Izo pa t mete pye nan pwogram nan. Paske gen lè Izo te gen yon espri ki pale avè l ki di l, monchè, pwogram sa a pa pou ou aswè a. Bon, jan Izo renmen pwogram, mesye. Hum, tèt chaje. Bon, ann fini avèk enfòmasyon sila non. Mezanmi, jodi a gen yon ti bis ki chavire nan zòn wout Malpas la. Pandan l prale nan zòn Malpas, ebyen, ti bis sa a chavire l. Hey, gade yon seri de bagay k ap pase nan peyi Dayiti, mezanmi. Bagay sa yo menm, sa yo ye? Sa se siy apokaliptik wi, mon Dye. Ebyen, yon ti machin wouj. Pou dènye enfòmasyon yo, fò n di ponpye Vilaj Mirak nan Fon Parizyen, li rive nan letan an, kote yo arive retire machin nan anba dlo a. Se 6 moun sèlman yo jwenn, daprè enfòmasyon yo. Men fò n di, machin sa a, li te gen 17 moun ladan l. Pwoblèm! Hum! Jan bagay la ye a, se yon minibis ki li menm fè aksidan sou wout Malpas, nan Fon Parizyen, kote ke li pèdi kontwòl totalman epi ale dwat nan letan an ki sou wout la. Aksidan sa a pase jounen dimanch 19 septanm 2021 an byen bonè. Bilan an, daprè sa yo di, 11 moun disparèt, 4 sòti vivan. Men nan dezyèm nòt ki sòti a, se ke se 6. Bon, antouka, n ap tann dènye chif ofisyèl otorite yo pou konnen konbyen moun yo pa jwenn, konbyen yo jwenn tou. Donk, ekoute, bagay yo grav wi nan peyi Dayiti. Bagay yo grav. N ap vini enpe pli ta ou demen pou n kapab vini avèk yon enfòmasyon oubyen yon emisyon spesyal sou sitiyasyon ayisyen yo, migran yo. Jan m ap gad bagay la la, genlè y ap pimpe tout ba nou. Y ap voye tout ba nou. Kounye a ou menm ki te Chili, ki potko gen papye, ki kite Chili pou ale nan zòn Meksik la pou travèse flèv la pou antre Etazini, ebyen, tout est à recommencer. Fò m di nou ke mwen Ariel di l prè pou l akeyi tout ayisyen sa yo. Ok Ariel, se dirijan w ye pa gen pwoblèm. Men ban m di nou ke nan emisyon m pral fè a, m pral ba nou detay. Gen anpil move grenn nan moun sa yo ki te gen chans kite peyi a. Lè yon nèg ou kite peyi a nan sitiyasyon sa e ke w t ap fè yon jan pou retire kò w nan sa k pa sa, ebyen jounen jodi a la, se pimpe y ap pimpe w tounen pa bò lakay, ebyen m deja wè malè pou peyi Dayiti. Pral gen plis gang, pral gen plis mizè, pral gen plis chomaj, pral gen plis povrete. A demen pour cette émission. Merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila. Epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pour nous dire que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!